Salut, salut tout bèl moun mwen yo, Edzy le Maman Sita antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. Nan videyo jodi a, nou pral pale ou de lèt bèf, lèt bwat o Brezil. Yes, tout sa ou pat konnen de lèt sa, epi lèt sa. Bon, si w poko konn lèt sa, lèt sa, se jodi a w ap tou konnen lèt sa, ok? Lèt sa w wè la. Men jis avan mwen ban nou plis detay sou lèt sa yo, ok, mwen konnen nou anvi tande, nou anvi konnen sa m pral di de lèt sa yo. Avan tou, m ap remèsye chak grenn nan nou menm ki abòne avèk chanèl la depi nan kòmansman e jiska prezan nou la toujou. Mwen di nou yon gran mèsi. Mèsi a nou menm ki fenk antre nan fanmi an, mwen wè nou ap abòne de jou an jou, mwen di nou byenveni lakay Manman Sita, fè sa nou vle nou lakay nou, e ou menm ki pral abòne lè ou fin gad videyo sa, mwen tou di w byenveni nan de plan men Manman Sita. Manman Sita renmen nou tout. An nou antre touswit nan videyo a. Lèt sa, mes amours, yo rele l leite de caixinha. Nou wè lèt sa, mwen sispann bwè lèt sa. Menm lè nou wè m avèk sa nan, menm lè nou avèk sa nan men mwen, bon, se pa blag mwen vin bay. Menm lè nou wè m avèk sa nan men mwen sispann bwè lèt sa. Pa kont, lèt sa gen plizyè kalite. Kalite sa ki nan men m nan, se pa li menm w achte, se pa li menm ou abitye achte, oubyen ou gen dwa pa janm achte l, oubyen ou gen dwa pa janm konn anyen de li. Ebyen sa, nou kapab wè li make la zewo laktoz, epi li make entegral. M pral di nou yon bagay. Lòt sa yo ki make, ki pa make zewo laktòz, ki jis make entegral, avèk sa a, pa gen la diferans. Se menm bagay la. M pral di w yon bagay la ke ou pa t konnen. Lèt sa a, li genyen fòlmòl ladan l. Kisa ki fòlmòl la, mezanmi? M pa di nou li gen fòlmòl ladan l pou nou kouri rann fyèl nou, vomi, pale, di konsa, ay, m te konn bwè l, fòlmòl se bagay yo itilize nan mò, se bagay, se sela. Non, kisa ki fòlmòl la? Fòlmòl, se yon tip de konsèvan li ye, yo jis mete fòlmòl ladan l ki pou konsève l, se pa pou li tiye nou, ni se pa pou mechanste, yo mete l ladan l paske fòlmòl se yon tip de konsèvan li ye, yo itilize fòlmòl nan anpil bagay. Tout sa w ap itilize ki pa yon bagay ki ap gate jodi avèk demen, ebyen li gen fòlmòl ladan l ki se konsèvan. Ki fason yo itilize fòlmòl nan mò? Paske depi nou tande fòlmòl, nou gentan pè, nou gentan di se bagay yo itilize nan mò. Ki fason yo itilize fòlmòl nan mò? Piske li se yon konsèvan, yo plis itilize fòlmòl nan inivèsite. Poukisa? Lè yon moun mouri, yo vle fè biyopsi moun nan, yo vle konnen pa kisa moun nan mouri, le pli souvan yo pase pa etidyan yo ki pou fè biyopsi an, pandansetan yo ap pwofite fè pratik nan moun sa ki mouri an. Dèfwa yo konn enjekte fòlmòl nan moun nan ki pou konsève moun nan paske Brezil pa, se pa paske pa gen mòg non, gen mòg. Men, se pa tout moun ki ale nan mòg lan. Yo pran mòg lan tankou yon, anfen, tankou pou yo, mòg lan pa pratik. Mòg lan ki konsève moun nan ki se chanm fwad la oubyen tiwa fwad lan, li pa yon pratik pou yo paske yo pa renmen l. Se pa genyen ki pa genyen l. Genyen l, men yo pa renmen l, yo panse se yon move bagay, yo panse se fè kò a pase mizè, se dis, se dat. Yo plis, moun nan mouri jodi, demen si Dye ve, yo antere l. E si yo pa antere moun nan demen si Dye ve, si yon moun nan se yon moun ki mouri yon mò sibit oubyen se yon moun yo tiye, yo toujou al fè biyopsi a pou yo kapab konnen de kisa moun nan mouri ak de kisa li pa mouri. Lè sa yo enjekte fòlmòl nan moun nan pou moun nan kapab dire 2 ou 3 jou pou yo kapab fè sa y ap fè a. Se pa paske fòlmòl lan se yon bagay ki pral tiye moun vre, ok, piske ou konnen fòlmòl lan, li nan lèt la, ou pa bezwen pè, se pa yon bagay ki pral tiye w vre, se yon konsèvan li ye, ok. Poukisa kò nou, se pa yon pwazon kò nou ye. Menm lè yon moun mouri, nou kapab wè jan fanmi moun nan ap swanye moun nan, ap manyen moun nan menm lè li fin mouri. Sa vle di se pa paske se mò ki fè yo enjekte l nan li non, men se yon konsèvan ki pou konsève kò an, pou yo kapab fè sa y ap fè an. Epi lòt bagay ki genyen nan lèt la, nou ap gade anba lèt la, nou wè ti ba sa yo k anba l la, Nou wè ti pren sa yo ki ladann nan? Kòm etan done ke yon Ayisyèn k ap di nou, nou gen dwa pa kwè. M ap konseye nou mande yon Brezilyen ki gen konesans, yon Brezilyen ki gen yon lespri avanse, yon Brezilyen ki etidye, se pa nenpòt Brezilyen konpi. Mande nenpòt Brezilyen kisa ti ba sa yo, kisa ti pren sa yo anba lèt la vle di, l ap di nou kisa li vle di. Ti ba sa yo vle di se chak fwa lèt la espire, yo pote l tounen nan fabrik la. Fabrik la refòme lèt la, li mete plis fòmòl ladan l, li mete plis konsèvan ladan l, ebyen li mete ti ba sa yo. Ti ba sa yo endike kantite fwa lèt sa yo refè l. Ok? Se sa ti ba sa vle di anba lèt la. E lèt sa mwen poko janm pale nou de li. Lèt sa se lèt bèf lan pur. Lèt sa li pa genyen konsèvan ladan l. Lèt sa, nou kapab wè validaj li, li toujou mwens ke lèt sa. Poukisa? Lèt sa gen konsèvan, lèt sa pa gen konsèvan. M pral ban nou yon egzanp ki trè klè. Pandansetan lèt sa, li fabrike 18 mwad jwen, l ap espire le 16 mwad oktòb. Kisa ki fè l ap fè tout tan sa? Imajine w jwen, jiyè, out, septanm, oktòb. Kisa li fè ki fè lèt sa li ap fè 6 mwa anndan ti bwat sa? Kisa ki, daprè ou, kisa ki fè l ap fè 5 mwa anndan ti bwat sa? Se paske li gen konsèvan ladan l. Se paske li gen fòmòl la ladan l. Li pa yon lèt ki pral gate toutotan validaj li pa rive, li pa yon lèt ki ap gate. Kounye a, lè mwad oktòb la rive, li rete nan makèt la, moun pa achte l, y ap pote l tounen nan fabrik la, y ap mete plis konsèvan ladan l epi y ap pouse dat validaj, ok? Pandansetan, m pral montre nou lèt sa a. M konseye nou achte lèt sa a, mes amours, achte lèt sa a, ok? Lèt sa li menm, kilè lèt sa fèt? Lèt sa fèt 2 jiyè, ok, men li la, nou pa ka wè l byen. Lèt sa fèt 2 jiyè, pandansetan l ap espire 11 jiyè, ok? Konbyen jou li ap fè nan makèt la? Konbyen jou li ap fè? Lè w pran 2 avèk 11, sa vle di li ap fè 9 jou sèlman. 9 jou sèlman. Poukisa? Lèt sa se jis yon lèt ki pasteurizada, sa vle di se yon lèt ki, kòman m te ka di sa? Se yon lèt ki, oh mon Dieu, m pa ka jwenn mo a. Bon, ok. Lèt sa se yon lèt ki bouyi li ye, se yon lèt ki bouyi li ye, yon lèt yo jis, oh, m pa ka jwenn mo a non, mes amours. Hey! Se yon lèt yo bouyi li ye, li pa gen okenn konsèvan ladan l, li pa gen okenn, ok, se yon lèt ki sterilize, ok, kounye a m jwenn mo a. Se yon lèt ki sterilize li ye, ok, pasteurizada, se yon lèt ki sterilize li ye, li pa gen okenn konsèvan ladan l, li pa gen anyen ki pral fè ou mal. Mes amours, pa kont, tout sa ou itilize an eksè, fè w mal. Se pa vle di ke lèt sa pa gen anyen ki mal ladan l, m pral pran yon vè maten an la, koup, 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 koup. M pran yon vè aprè midi an, m koup, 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 koup. M pran yon vè aprè m fin manje, m koup, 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 koup. Non, ou dwe gen yon kantite lèt pou bwè. Si w ap bwè lèt chak maten, ok, ou bwè lèt chak maten, ou fini. Si w ap bwè lèt chak swa, ou bwè lèt chak swa, ou fini. Ou pa sipoze ap bwè lèt 3 fwa pa jou, 4 fwa pa jou, 5 fwa pa jou, non. Tout sa ou itilize an eksè, li fè w mal. Men sa mwen di nou sa, li gen konsèvan, li gen plizyè fwa li espire, yo pote l retounen, yo refè l. Kounye a ou pral di m konsa, ebyen lèt sa, èske lè l espire, èske yo pa refè l? Non, lè l espire, yo pa refè l. Kisa yo pral fè avè l? Yo pral, lè l fin espire, se lè sa yo pral pran l, yo pral ajoute konsèvan ladan l, yo pral fè sa ansanm avèk li. Paske ou pral di, men lèt pou lèt, se menm lèt, se menm lèt. Wi, se menm lèt la. Se lèt sa ki fè sa. Lè sa fin espire, yo pa vle pasterize l ankò pou yo remete l nan anbalaj la ankò, kisa yo fè avè l? Lè sa yo ajoute konsèvan ladan l epi yo fè sa ansanm avèk li. Men lèt sa, validaj li, li trè kout. Sa vle di, w achte l jodi an la, lè ou fin ouvri l jodi an, ou dwe itilize l pandan 2 jou. Pandan 2 jou, ou dwe fin bwè lèt sa. Tandi ke sa, lè w fin ouvri l, ou ka fin bwè l nan 3 jou. Se sa ki pral pwouve w ke sa, li pa menm avèk sa, ok? Mes amours, mwen konseye nou, si nou kapab achte lèt sa, achte lèt sa. Li pa yon obligasyon pou bwè lèt chak jou. Lèt sa, depi w fin debouche l, ou dwe bwè l nan 2 jou. Èske w dwe bwè lèt chak jou? Non! Pa gen obligasyon pou bwè lèt chak jou. Pa gen obligasyon pou fè yon jounen ap bwè lèt. Non. Mwen menm mwen itilize lèt, se plis pou Louis. Tout moun sou chanèl la konnen Louis deja, ti bebe m nan. Se pou li mwen plis itilize lèt. Apre sa, lòt timoun yo, dèfwa mwen fè yo bwè kafe san lèt. Mwen menm tou dèfwa mwen bwè kafe san lèt, san ke mwen pa bezwen itilize lèt pou yo chak jou, chak jou, chak jou, chak jou, paske tout sa ou itilize an eksè fè ou mal. Lèt sa, poukisa mwen kontinye genyen yon sèl bwat, yon sèl bwat mwen genyen lakay mwen, epi se sa ki zewo laktòz lan, mwen genyen, poukisa? Se paske si mwen gen yon gato m ap fè, gato a pral plizyè bagay ladan l, ok, mwen oblije mwen mete lèt sa ladan l. Men m pa itilize lèt sa chak jou pou mwen bay timoun oubyen pou mwen bwè, non, m pa itilize l chak jou. Mwen prefere lèt sa. Bon, se tou pou videyo a. Si gen yon kesyon ou ta renmen poze, poze m kesyon an, se avèk plezi m ap reponn ou. Oubyen si ou gen yon suggestion de videyo ou ta renmen ban mwen, toujou ban mwen, m ap fè l pou ou. Se tou pou la videyo. Bye bye, à la prochaine, je vous aime. Mouah!